Tout sa w dwe konnen sou CPF nan Brezil. Kisa ki CPF la? CPF vle di Cadastro de Pessoa Física. CPF se yon nimewo idantifikasyon pèsonèl ke chak moun bezwen genyen pou mennen nenpòt aktivite ofisyèl isit nan peyi Brezil. Tankou pou ouvri kont bank, travay, lwe kay, achte tikè, e menm jwenn sèvis sante tou. CPF se yon dokiman ki endispansab pou tout moun, pe enpòt ou te brezilyen oubyen w te etranje. Avan, CPF la li te konn fèt trè fasil paske w te konn just fè l an liy san w pa t bezwen al prezante avèk dokiman yo fizik nan Receita Federal, ki se enstans isi an ki responsab afè CPF. Se just gen adrès email la epi voye dokiman yo keseswa an PDF oubyen an foto, epi apre on jou, de twa jou, epi CPF ou gentan vin jwenn ou. Se te pi fasil, men pou le moman la, sa genlè koze anpil pwoblèm. Pe enpòt moun nan moman la k ap fè yon CPF, swa pou tèt li oubyen pou yon moun li, apre w fin voye dokiman yo sou adrès email la, w ap resevwa yon email konsa. Email sa di w ale nan Receita Federal ki tou prè w la pou w al fè depozisyon dokiman yo, e dokiman yo sipoze orijinal. Sa pwouve egzakteman ke ou sou teritwa brezilyen an. Jan l te konn fèt avan an, sa vin rann gen twòp fwod ak ensekirite nan sistèm nan. Se sa k fè kounye a ou oblije ale an pèsòn nan Receita Federal, moun ki pa isit nan peyi Brezil yo ki bezwen gen CPF la. Ou prale egzakteman nan konsila nan peyi kote w ye a pou fè demand CPF la. Dokiman yo pa anpil, se paspò, prèv adrès, avèk tout lòt dokiman ke yo mande w nan ka pa w la. Pa bliye konekte avèk nou pou jwenn tout enfòmasyon konsènan de vwayaj e autres. Fetus.